guys, byenvini ankò sou YouTube. Hey guys, byenvini ankò sou YouTube channel mwen pou yon nouvo videyo. Videyo sa se youn nan videyo m mèt di ki pi fou e ki pi difisil ke m pral filme tou. Se pou sa m fè apèl avèk sè m Alexandre Neila ki pou vin ede m filme videyo sa. Neyou. Tan pandan m sot di l lan, mwen menm mwen se Alexandre Jenaïka Neila e se ti frè m, malgre nou wè l pi wo pase m, men bon. Donk, jan li di an, m pral ede l filme yon videyo ke l ap fè pou premye fwa. M espere ke sa ap fè nou plezi epi pa bliye abone epi like videyo a. Mèsi. Please subscribe. Plan videyo jodi a. Nou gen yon koulè la ki egzakteman menm jan avèk san. Sof ke li pa san. M ap mete l sou mwen, yon moun ap fè foto m epi y ap pòs yo sou youn nan rezo yo pou wè reyaksyon moun yo. Kòmanse avèk kisa? Makiyaj la. Makiyaj la. E aprè lè n fini, n ap pòs foto aprè moun ap rele nou. Jodi a se moun ki pou rele nou. Bon, si yo pa rele nou, n ap rele wi. Si yo pa rele prèt. Close your eyes. Make a wish. What? Prad. Wi, fò zye w kouvri, Non, fò zye w l parèt menm fèmen. jan vre. Ah, wi. Ou wè sa? Fò zye w fèmen. Non bò a sèlman. On bò a sèlman. Talè. Ne m ap grate. Kesyon a zye w wi, pa sonje pwodui cheve wi. El tonbe nan je l. E si w ta wè aprè m pa ka retire l? Mezanmi pa ouvri je l ankò. Pa ouvri. Pran yon bagay pou li mwen silvouplè paske l ap tonbe. Jay, pran son nou sèl kapèt la. Tout men son met sou lòt men. E non, pandan. Non, non, pa ouvri je l. Pa ouvri je l. Talè, bon sa nou gen n ap panike. Pa ouvri je l, you know. Mèt ouvri je l? Non. Non, bon. Non, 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 like. Ou bezwen ouvri je l? Non. Ah, ou pral fè yon bòz. Non, bòz. Ok. Bon kot zanmi m yo. Sa w ap di? Ok, la m blese. Sa k konnen m tonbe. Li pa bezwen bagay non, epi fò kòmanse lanmou etou, oubyen fè. Non men se foto a. Pa fè figi w like tankou moun. Epi m ap fini poste sou stati m ap di m p ap ka reponn yon grenn mesaj si moun ap rele m, rele m. Pran pòz netwaye m. E mechans tou wi. Pradel. Èske w fè foto a? Ou fè l? Fè, byen fè l wi. Pradel m kanpe tankou prizonye. Nou pa ka fè l. Pran lòt, Paderson figi w twò serye. Fò l fè w mal. Ou twò serye vre Paderson. Bon l ap ri. W ap ri Paderson. Li fè l fè mal. Wi, li fè mal. Tan antre la jiska prezan. Kounye a nou fin pòs foto a, nou pral reponn kèk kesyon. Avan tou n ap montre nou ki foto nou pòs. Yeah. La, li parèt la. Vwala. Bon, foto a parèt reyèl. Bon, kiyès ki pa t ap pran nan prank nan li? Pèsòn. Premye repons nou genyen, se Rod Telson Junior. Li mande m sa m genyen. Bon, m pral rele l epi m pral di l se te yon prank. Oubyen w antre nan fon. Pou tande sa l ap di. Li pral di manti. Yo! Sa k gen la menm? Ah w ap pale nan telefòn, je w prèske sot nan tèt ou w ap pale nan telefòn. Non men Rod mande m sa m genyen fòk mesye konnen. Yo ou la? Alo? Tansyon monte w dèyè telefòn nan ou pa ka pale? Ya mòte m mande m sa m genyen menm. On boutèy ki sot tonbe sou tèt mwen menm. On boutèy ki sot tonbe sou tèt mwen pandan m ap pase on kote, boutèy la te sou tèt on bagay epi m al frape ladann epi l tonbe. Bon m pa wè kijan l fè kraze men. Kevin kote w la? Misye tande sa m ap di yo? Ah ok cool. Non pa bezwen fè l tande non. M ap rele misye talè. Ben n ap rele w aprè paske m al lopital a Paderson kounya. Ben ok. Bon pa di se ton prank. Non, si nou di se ton prank. Li pa di Kevin ankò? Li pa di Kevin sa. Ok n ap di Kevin. Yo. Sa k gen la menm? Wi. Pandan m ap pase yon kote epi te gen yon boutèy ki te sou tèt yon bagay, m frape avèk bagay la epi boutèy la tonbe l kraze sou tèt mwen. Sa w di? Lopital m prale. Non, nan fon m. Yeah, se te yon prank wi man. Wa di Rod sa. Kòman ye? Depi se prank pa di pli betiz. Kisa? Depi se prank, pa sou sa sou la, map di w pli betiz. Non. Maten an sa rive m. Kòman sa ye konsa? Ebyen se te yon prank. Non, talè, ou poko ka di m betiz yo paske la m ap filme. Ah, prank li ye, Fadèl? Ya. Fiyèl, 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 tout sa konekte pa bon. Ok. Men, n a pale pita, pa fache non. Ke pita. Francem? Ou pa t konn tèt pou Alexandre te kase? Oh oh. Anben, nan soumoun li, nan soumoun li gon diskisyon la, nan soumoun li gon diskisyon k ap fèt. Misye al nan kanpe gade epi kounye a la nan tire, nan tire boutèy, misye pran kout boutèy. Oh oh. E foto an m wè w mete an wi bon tout yè m wè l byen pwòp kilè l fè bagay sa maten an? Wi, enben yo kale tèt li nèt pou yo ka koud li. Li pa grav non. Alo? Pa bay manti non. Oh oh. Li pa grav non, li pa grav. Enben ma. Pwason d'avril, ou ta pri nou. Enben ok, bon m ale, m al gade kòman misye ye. N a pale aprè. Ok, ok. Ya. Touris. Ah, misye gen la. Ah, monchè, nan soumoun misye nan al gad diskisyon papa. Kounya la, yo nan tire boutèy, tèt misye kase. Je misye te ka pete wi. Wi men. Tèt chaje. Wi. Ou konnen men. Je misye manke pete papa. Wi. M poze ou konnen nou trankil. On ti frè m wi papa. Kibò sa? An ben ah nan bagay vagabon misye nan vagabon lal gad diskisyon epi kounya la yo kase yo nan tire boutèy yo kase tèt li. Wi men misye pa grav non. Non misye pa grav. Enben ok pa gen danje non big. Hein? Nou trankil. Nou trankil. Map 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 baw bri map baw bri. Antouka baba ou pran nan prank lan wi. Ou pran nan makiyaj big. Pa enkyete, pa enkyete w big, pa enkyete w. Sa gen la? Konbyen li ye? Ya, ah, ti frè m nan baba, nan al gad diskisyon men epi yo kase tèt misye. Ou konnen, yon pòz sou moun ni. Non bout boutèy ki tap tire epi tèt te kase. Wi, pwoblèm pa fini. Men misye pa grav non. Enben ok. Non, li pa sou moto. Nan, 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 nan pye travay li. E sa m konnen. Ou pa pran nan pwason d'avril, ou pran nan yon prank. Ye, respè men. Ok. Nan pye travay mwen. Wi a, nan sou moun misye, misye al bay kase tèt li wi. Hein? Li al gade zen epi nan tire bout, yo nan tire boutèy epi yo kase tèt misye. Ki moun ki tire boutèy la? Ah moun, moun, moun zen yo. Ala de tenten mesye. Bon nan ki bagay zen sa te ye? Ah konnen li pèsekite depi w wè sa al nan foure kòl nan zen. Tèt li pa kase fò non. Tèt li pa kase fò? Tèt li kase fò. Gen kase fò gen kase piti? Non, se a kout li. An! Monchè, tèt la pa kase menm non. Bon mwen pran. An men ou pran nan yon prank. Wè. Sa wè men kè se yon ki ta poze la wè. Vwazin, m te di w m pa zanmi w, m te di w m pa zanmi w fò w ta gentan wè se nan yon move bagay m pran w. M pap tann ou serye tande. Lè n ap serye a n ap tou ekri serye anba l. Wè, ou wè de rès. Ok vwazin bizou babay. Ok mèsi a tout moun ki te gade video sa si w te renmen l pa bliye like e abone fè video a rive avèk 100 like map fè yon prank ki pi difisil toujou ki pi amizan. E kote moun pral gen pou yal vizite lopital jeneral pou yal gade epi yap just wè se te yon prank. M sot filme yon prank la ki fè pi fò zanmi m yo pa zanmi m ankò. Tant mieux, tant mieux. N ap di yon bagay? E bon, mwen menm sa m ap di, m ap di al swiv mwen tou sou Instagram, e kisa ankò, Facebook. Se yon prank, nou pa bezwen al swiv mwen. Follow mwen tou sou Instagram, Facebook sou non Pradelson Gilles epi Instagram ki se Pradelson. À la prochaine! Ciao! Bon ok, mèsi. Se t on prank. Gad figi l menn. Se pa yon prank non, On prank, non prank li ye, jan l parèt nan videyo. Ah, pral se yon prank li ye? Wi. Hey guys, byenvini ankò sou YouTube. Sa gen. Hey guys. M pa renmen hey guys la. Mete yon lòt. E videyo jodi a pou ti jan diferan Pa ka mete tout moun. Monchè, pa serye. Hey guys. Thank you so much for watching this video. Stop. Oh. Hey guys, byenvini ankò sou YouTube channel mwen pou yon nouvo videyo. Non, sou chanèl YouTube mwen an, pandan sou. Wi. Fè, fò fè, fò fè sa mon wa. Ok. Kite, kite. Videyo jodi. Lèd, ou lèd, ou lèd. Ou lèd. Ok. Tou gade. Ou ba l manje, wi. n a wè talè. Montre plat la non. Wi, men manje a, si n ap manje, n ap. Bon.